san ke yo ta sipoze resevwa 300 mil fran mansyèl. Men an reyalite, yo resevwa prèske 200 mil, 199 mil e kèlke. Donk, nan 199 mil lan, omwen, nou te ka rive depiste 125 mil a 129 mil fran. E pami moun nou depiste yo, nou jwenn 3 mil moun ki pozitif pou VIH. Donk, nan 3 mil moun sa yo, nou arive swiv yo, an jeneral, se trè pe ladan yo ki gen timoun ki gen VIH. Nou jwenn otou de 80 pousan, 80 timoun sèlman sou 3 mil. Donk, sa vle di ke yon fanm ansent ki al lopital, ki fè tès li, ki pran medikaman, risk pou l bay timoun nan fè maladi an trè minim. Donk, nou ankouraje tout moun yo pou yo al lopital, pou yo fè swivi, pou yo trete, pou yo kapab akouche lopital, pou yo ka pran an chaj pitit yo. M fè konsiltasyon, mwen jwenn medikaman, m ap di mèsi. Ok, men e alavèy fèt dè mè, e nou konnen dimanch se ap fèt manman, e si w ta gen yon mesaj ke w ap voye bay enstans ki òganize aktivite sa, se ki mesaj ke l t ap ye? Mwen vle di mèsi, nou pa dekouraje pou sipòte moun yo. Se toujou sa ke lè lane a genyen nan fè efò, paske lè fèt dè mè, pandan fèt dè mè a, ke yo toujou kite kay yo, se kay moun nan pou yo toujou sipòte yo, toujou ba yo lanmou, toujou ba yo afeksyon, pou yo pa dekouraje. Maten an la ou te vin konsilte, e nan ki pati ke ou te vin konsilte, madam? Mwen te vin konsilte pou zye. Pou zye, ou jwenn sèvis? E ou satisfè de sèvis ke ou jwenn nan? Wi. E si ou ta gen yon mesaj ke w ap voye bay Haitian Rock pou gwosè e travay ke y ap fè nan kominote ayisyèn nan, ki mesaj ke l t ap ye? Mesaj m bezwen, mesaj m bezwen pou tankou ta vin leve nou nan kan Bere. Pou ta vin leve nou paske n ap pase mizè nan kan, pinèz ap mòde nou, rat ap pase sou nou, marigwe ap mòde nou, e sèvis sa m bezwen pou yo ta vin leve nou. Ok, e nan kan ke w ye? Wi. Nan ki kan ke w ye? Bere, Dèlma 33, dèyè do Chalòm nan. Ok, yo ba w medikaman? E, men ou satisfè de sèvis ke w jwenn nan? Ok, men e si w ta gen yon mesaj ke w ap voye bay Housing Rock, se ki mesaj ke l t ap ye pou gwo travay ke y ap fè nan kominote ayisyèn nan? M ta di yo mèsi pou travay sa e m ta renmen yo kontinye fè travay la. Ok, dakò, mèsi. Mwen vrèman apresye sa pou jès yo fè a. Men ou jwenn sèvis, ou jwenn doktè konsilte w? Wi. Ok. Men yo ba w medikaman, ou pa malad? Wi, yo ban m medikaman. Ok, men si w ta gen yon mesaj ke w ap voye bay Housing Rock, se kisa ke l t ap ye? M ap di yo pou yo kontinye fè sa y ap fè a. De kanpay sansibilizasyon n ap fè otou de PTME, ki se prevansyon transmisyon manman a pitit. E nou toujou fè li nan prelid fèt manman, paske se yon fason pou nou kapab rive jwenn fanm yo bokou plis, ni fanm ki ansent, ni jèn fanm ki an aj pou fè pitit. Paske se yon fason pou nou sansibilize yo, pou fè yo konnen enpòtans, pou yo konnen estati sewolojik yo a tan. Konsa, si yo genyen viris lan, y ap mete yo sou medikaman, sou ARV, ki se antiretwoviral, konsa pou yo kapab kanpe chèn transmisyon manman a pitit lan pou yo pa transmèt timoun nan viris lan. Paske kòm nou konnen l, gen 3 fason pou moun kapab pran VIH, gen swa nan fè bagay san kapòt, swa an kontak san ak san, oubyen de manman a pitit. E nou menm, nan travay ke n ap fè a, nou vle sansibilize jèn fi oubyen fanm an aj de pwokreye pou yo kapab konnen enpòtans, konn estati sewolojik yo, pou yo pa transmèt timoun nan viris lan. Jodi a, konbyen moun ke nou te resevwa? Bon, nou te prevwa resevwa 300 fanm, men nou te rann nou kont ke nou te oblije al chèche lòt braslè, ki vin fè konprann ke nou te gen plis ke 300 moun nan espas la, pou m pa di rive a 400 moun, pou nou te kapab resevwa, pou nou non sèlman sansibilize yo, e sitou ofri de sèvis, e tankou sèvis jinekolojik, oftalmològ, e pap tès, kansè du sein, epi entènis ki te la pou yo jodi an pou te kapab ede yo nan sèvis sa ke nou konnen ki sipè koute, men nou te vle ba yo de manyè gratwit an prelid fèt manman. Nou konnen ke sèvis, malerezman, nou fè pledwaye, se sa k fè nou travay de manyè avèk, an patenarya avèk tout lòt òganizasyon ki fè sa. W ap wè nan sou stand yo la, w ap wè ke yo gen Marijàn avèk nou, avèk Nègès Mawon, ki se yo menm ki se de patenè ki travay nan sa. Nègès Mawon avèk Marijàn, se de moun yo menm ki resanse ka de vyòl sa yo nan kan ak lòt kote e ki fè priz an chaj ak moun sa yo. E se nan kad sa tou, avèk kesyon poze a, akoz de vyòl yo t gen nan kan an, ki fè ke nou te vle fè, nou te genyen kòm sib ane sa, de fanm ki pa fè pati de kan pou te vin pran sèvis sa yo. Paske nou konnen ke lè moun yo sibi vyòl konsa, yo pa konnen enpòtans pou yo konn tès presyon sewolojik yo. Yo pa konnen tou lè yo fin sibi vyòl pou yo ale 3 avan 72 èdtan nan sèvis sante ki pi pre yo a, pou yo kapab fè pwofilaksi pòs ekspozisyon, pou yo kapab pran medikaman, pou yo kapab kont IST oubyen pa tonbe ansent, oubyen tou kont VIH. E se enpòtan pou nou moun te kapab fè yo konnen sa, pou yo kapab pase l tou nan kan kote yo rive a, sansibilize lòt moun ki nan kan an, epi answit, nenpòt ki pwoblèm ke yo ta genyen, pou yo kapab konnen ke se pa fatalite ke li ye tou, se ta pran viris lan, men depi ke sou ARV, l ap enpòtan pou yo toujou rete an sante, paske depi moman ou pran medikaman w, w ap toujou rete an sante tankou nenpòt kiyès. Pou moun endikape yo. Nou menm nan nivo Darcinox, nou sèlman travay pou moun k ap viv avèk viris VIH la, nou travay tou avèk moun popilasyon marjinalize. Nou fè patenarya avèk tout moun ki on ti jan marjinalize nan sosyete a. Se sa k fè, tout sa ke n ap fè kòm aktivite, nou toujou envite albinòs yo, ki se yon kantite de moun ke anpil fwa ke yo pa konsidere. Nou toujou pran tou moun ki ap viv avèk andikap yo, paske nou konnen tou anpil fwa yo pa, nou sonje nou te fè yon fokis gwoup resaman avèk gwoup andikape, kote yo te di nou ke yo konn al lopital, yo mande kòman fè yon moun tankou w ansent. E tankou kòmsi si yon moun ap viv andikap, ou pa gen dwa gen lavi seksyèl, ou pa gen dwa gen mari, ok. Sa vle di ke nou travay ansanm avèk yo tou, men se an patenarya, paske nou pa gen yon, nou pa travay avèk yo dirèkteman, men nou, yo te la ansanm avèk nou jodi an, pou yo ka vin pran sèvis pou tout moun, paske yo menm tou yo gen de bezwen, e sa fè nou te resevwa yo nan espas la, kòm fanm ki genyen de bezwen tou, e pou yo kapab jwenn sèvis yo de manyè gratwit. Konbyen fòmatè medsen ke nou te gen jodi an nan aktivite sa? Nou te genyen 26 pèsonèl medikal ki soti nan FADRIS avèk UNFPA, epi nou te genyen tou yon ventèn egalman entènis, jinekològ, oftalmològ ki te vini de DSF, ki se yon enstans anndan ministè la. An total, nou te genyen 40 pèsonèl de sante ki te la ansanm avèk nou pou te bay sèvis yo. Men ki atant nou aprè aktivite sa jodi an? Nou atant nou vrèman se pou moun yo sansibilize e konnen enpòtans pou konn stati sewolojik ou. Pou yo konnen ke di moman ke ou konn stati sewolojik ou pi bonè, pi bon pou ou. E tankou ou se yon fanm ansent, e ou menm tou menm si ou pa yon fanm ansent, ou se yon kouzen, yon moun ki nan antouraj fanm ansent lan, enpòtans pou ka fè moun nan konnen ke l sipoze konn stati sewolojik li, epi tou ale pran randevou prenatal li, konsa l ap kapab non sèlman rete an sante, e l ap pèmèt ke timoun ki nan vant li yo tou rete an sante. Paske li posib pou nou gen yon jenerasyon san VIH, men sa a fò l fèt avèk nou menm, e fò nou gen moun de sansibilize pou kapab rive fè sa. E atant lan tou, se pou Leta. Se envite ankò Leta ankò yon fwa a pran responsabilite l, paske nou vè de koupi yo la, nou genyen de restriksyon o nivo entènasyonal, sa vle di ke nou nan yon peyi kote ke chak jou n ap genyen de difikilte, pa egzanp kan yo se bagay ke m pa t gen o debi, la nou vin gen plizyè kan nan peyi a, ki vin fè ke nou gen de moun k ap sibi vyolans nan kan sa yo. Kounye a nou bezwen vrèman Leta pran responsabilite l plis nan koze lit VIH la, paske avèk restriksyon ke nou genyen yo, nou p ap kapab kòmsi bay, fè prevansyon jan nou te konn fè l lontan an. Sa vle di ke n ap bezwen ke Leta li menm enjekte bokou plis nan VIH la, ebyen tou, kreye yon fon pou kapab fè swivi pou moun k ap viv ak VIH yo. Kòman nou wè? Bon, m pa gen chif reyèl la pou le moman, m pa vle di yon bagay ki pa egzak, men m panse ke nou ka gen plis, nou gen plis ke 400 moun nan espas la, m kapab di ke plis ke 250 moun, m pa vle bay yon espas, sa jis yon chif, wè yon espesyalis kanmenm. Si l pa t yon sikològ, li yon jinekològ, si l pa t yon jinekològ, li yon entènis, oubyen yon oftalmològ, oubyen fè yon pap tès, oubyen fè yon tès VIH. Sa m kapab si de sa ke plis ke mwatye moun ki te nan espas la konsilte deja. Menm jan m di w la, m pa gen chif reyèl yo, se aprè n ap fè yon rapò pa rapò avèk moun ki te la yo, ban nou kantite de moun ke yo te wè pou jounen jodi a. Non pa w e fonksyon? Mwen se Legnadine Lucien Maurice, m se direktris adjwent a Ozinox Haiti.